Seigneur. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vitalité au nom de Jésus. Vitalité au nom de Vitalité au nom de Jésus. Vitalité au nom de Jésus. Alléluia. Alelouya, alelouya. Nou vle Lespri w dirije nou kounye a, Senyè. Ke Lespri w dirije nou kounye a. Ke Lespri w kontwole nou kounye a. Ke Lespri w pale kounye a. Espri de verite. Pale an tout verite. Puisqu'au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Pale, Seigneur. Pale, pèp ou ap tande w. Sèvitè, sèvant ou yo ap tande w jodi a, yo bezwen yon mo nan men w. Di yon mo. Yon mo sèlman. E pèp ou va delivre. O non pwisan de Jezi. Amèn. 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 N ap jwenn pawòl Bondye nan Jòb chapit 17 vèsè 9 ke nou konnen, ki di moun k ap mennen yon vi dwat, se yo ki gen rezon. Sa ki pa mete men yo nan ankenn move zafè, kanpe pi rèd sou pozisyon yo. Amèn. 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 Dezyèm tèks ke nou genyen pou meditasyon nou jodi a, n ap jwenn li nan 2 Pyè 3, le vèsè 18, ki pral sèvi kòm tèks de baz pou nou, pou meditasyon nou jodi a, se 2 Pyè 3, 18 ki di, Mais croissez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. À lui soit la gloire, maintenant et pour l'éternité. Amen. Amen. Okontrè, se pou nou grandi nan favè ak konesans Jezikri, Senyè nou ak Sovè nou. Se pou li tout lwanj la, koulye a ak pou tout tan. Amèn. Mèsi, Senyè. Nou beni non w, Senyè, pou pawòl sa a. Nou di w mèsi, Pè, pou pawòl ou ki se verite, pawòl ou ki se yon lanp, pawòl ou ki se yon limyè. Klere nou maten ak pawòl ou, awoze nou jodi a, afin ke non w kapab glorifye, Pè. Se konsa ke nou priye w o non pwisan de Jezi. Amèn. Amèn. Nou beni non Senyè a pou jou sa a. Yon nouvo jou ke li fikse pou nou nan dènye liy dwat nevyèm mwa a, mwa de vitalite espirityèl, kote depi kòmansman mwa a, Lesenyè ap pale avèk nou, pou li mennen nou la jodi a. Kote lotrejou nou t ap gade ansanm tout sa ki te kapab bloke kwasans, tout sa ki te kapab bloke vitalite ou, tout sa ki te kapab anpeche ke ou rete an vigè, ou kenbe tout vitalite ou. Nou te wè avèk ou, lè w pa rete nan pawòl Bondye, lè w pa manje, lè w pa bwè bon lèt pi, afen ke w kapab grandi nan sali a, ebyen, ou p ap kapab konn sa k rele vitalite. Men, vitalite a, ben byeneme, lè w genyen ni, li pa rete san konsekans. E se sa ke jodi a nou pral gade, li pa rete, nou te wè avèk ou egzanp, nou soti nan ki manje pou manje, pou kapab rete an bòn sante, pou kapab kenbe vitalite ou. Nou te wè egzanp apôtre Paul, li menm, kòman li te grandi, kòman li te mi, kòman ke li te gen vitalite, se paske li te rete nan tout, li te bwè bon lèt, li te rete konekte avèk Mèt la, li te genyen yon vi de priyè entans, li te genyen yon rapò, yon relasyon entim avèk Mèt la. E sa k fè apôtre Paul, li te moun li te ye a. Jodi a, vitalite sa, men byeneme, ke w ladann nan, li pa rete san konsekans. Li gen konsekans. Kòm tout sa w ap fè, tout aksyon, kit li bon, kit li pa bon, li gen yon konsekans. Li debouche sou konsekans. Li genyen yon konsekans, li kapab negatif, li kapab pozitif. Men, pa gen anyen ke w fè, pa gen okenn angajman ke w pran, li pa rete san konsekans. E vitalite espirityèl la, li genyen konsekans. E youn nan konsekans ke n ap gade jodi a, se ke gras e konesans. Jodi a, an nou gade gras e konsekans, e konesans. Gras e konesans de preferans. La parole de Dieu dit, okontrè, se pou nou grandi nan favè a konesans Jezikri. Se pou nou grandi nan favè a konesans Jezikri. E se meditasyon an sa pou jodi a, se pou nou grandi nan favè a konesans Jezikri. Apôtre Pierre, peu avant ke li mouri, ebyen kisa apôtre Pierre fè? Apôtre Pierre santi ke li gen yon pouse, mes bien-aimés. Li gen yon pouse pou l ankouraje lektè yo, pou l ankouraje pèp Bondye a, pou l ankouraje tout sila k ap mache avèk Kris, ebyen, pou l ankouraje yo pou yo rete an evèy, pou l ankouraje yo pou yo rete, alelouya, avèk je yo kale, pou yo rete avèk je yo byen louvri, pou yo rete sou gad yo. Lòske li raple yo enpòtans de la voix divine. Paske, mes bien-aimés, le Seigneur Jésus vini, kisa li di nou? Li di nou, li se chemen an. Li se verite a, li se lavi. Mentnan, li pa izi, mes bien-aimés, pou rete sou wout sa a. Li pa izi pou rete sou chemen sa a, sou vwa sa a ke Jezi di li ye a. Li pa izi, mes bien-aimés, pou rete nan verite. Li pa izi pou rive nan lavi ki p ap janm fini an. Li pa izi. Li pa fasil, mes bien-aimés. E se poutèt sa, apôtre Pierre vini, li raple enpòtans vwa sa. Li raple enpòtans chemen sa, mes bien-aimés. Pou rive ladann, pou rete ladann, fòk ou rete eveye. Fòk ou rete sou gad ou, fòk ou pran men ou. Alelouya. Lapè Bondye avè w. Amen. E se sa k fè, nan dezyèm epit li a, li vin fè konklizyon sa a, li fini epit la konsa, ka 18èm vèsè sa a, ebyen se fen, se dènye vèsè nan dezyèm epit de Pierre, 2 Pierre 3, 18, pou l ban nou avètisman sa a, lòske li egzòte tout kretyen pou yo grandi, pou. pou yo kwat, pou yo devlope. Donk, lè w gade tèm kwat, lè w di kwat, kwasans, ebyen se yon tèm, mè byeneme, se yon tèm konstan ke l ye. Lè w gade tout Bib la, tout o lon de la Bib, ebyen, se yon tèm ki travèse l. Se yon tèm ki travèse tout Bib la, le thème kwasans. Paske kretyen an, pitit Bondye a, sèvitè, sèvant Bondye, pa aple a rete kokobe. Li pa aple a rete chikata. Li pa aple a rete atè a. Donk, tout vi yon sèvitè, tout vi yon sèvant Bondye, se devlopman, se pwogrè, se kwasans, se matirite, se rive a matirite. Donk, anpil, lè w gade anpil parabòl Jezikri yo, anpil parabòl Jezikri ansenye, li ansenye le principe de la croissance. Le principe de la croissance, lè w pran Matye 13, 18, 23, 31, 32, tout, prèske tout parabòl Jezikri yo. Donk, lè w gade, li soulinye pou nou, pou yon disip, ebyen, li fèt pou l pote bon fwi. Li fèt pou l pote fwi, sa vle di kisa? Pote fwi, sa vle di se yon moun ki ap pwodui, se yon moun ki ap devlope, se yon moun ki gen a bay. E apot Pòl, bò kote pa l tou, li pale de kesyon fwi sa li menm. Lòske li abòde tèm sa konsa, lòske li pale de fwi de lespri. Paske, antanke pitit Bondye, ebyen, mwen di w sa, ou se yon èt espirityèl. Tou sa ke n ap pale, tout sa ki gen rapò a ou, li fèt, li nan domèn espirityèl. Apot Pòl pale w de fwi de lespri nan Galat 5, 22, 23. Donk, lòske ou rete atache a Jezikri, mè byeneme, ki se le vrè sèp, ebyen, ou menm, apati de se moman ke w rete konekte ak Kris, ou rete konekte nan Kris, ou branche nan Jezikri, ebyen, ou la pou devlope, ou la pou pwodui bon fwi. Selon Jan 15, 1 a 8. Donk, mè byeneme, lavi ou antanke sèvitè, sèvant, ebyen, se yon vi de kwasans ke l ye. Se yon vi de pwogrè, se yon vi de devlopman. Ou pa kapab rete ti bebe tout vi ou. Ou pa kapab rete lòske ou te fin, Jezikri rele ou pou swiv li. Ou pa ka rete suivè tout vi ou. Fò w vin sèvitè. Ou pa ka rete sèvitè tout vi ou, men fò w vin zanmi. Fòk ou chanje faz, fò w chanje etap. Fòk gon volonte pou devlope. E se sa apot Pyè vin fè pou nou la. Lòske li vin egzòte nou, lòske li di nou, okontrè, se pou nou grandi nan favè ak konesans Jezikri. Men mentnan, mè byeneme, kisa sa vle di pou mwen avè w jodi a? Se pou nou grandi nan favè ak konesans Jezikri. Mwen menm avè w, gen yon moun ki rale nou, mete nou kote nou ye, ki ban nou non ke nou genyen jodi a. Li rele Jezikri. Nou chak ki la, Jezikri pran nou yon kote. Nou chak ki la, nou rankontre avè l, nou rankontre avè l sou Damas lavi nou. Nou chak ki la, nou te gon Damas. Nou chak ki la, nou te nan yon Damas. E nou rankontre ak Kris nan Damas sa a. Sou wout, sou move wout ke nou te ye a, sou move wout ke nou t ap fè a, sou move wout kote nou t ap plonje a, sou move wout kote nou t ap fè move aksyon yo, kote nou te nan fènwa a, li te met men sou nou. E depi lè l te met men sou nou an, li te met men sou nou pa gras. Se yon gras, se pa t anyen n te fè pou sa. Se pa t paske n te gen yon non, se pa t paske n te soti nan yon gran fanmi, se pa paske sitiyasyon ekonomik nou te bon, se paske li menm, li gen konpasyon. Li menm, li gen renmen. E l pa vle kreyati l pèdi. Li pa vle kreyati l detwi. E se sa k fè nou wè tèm sa yo, mè byeneme, gras e konesans, nou jwenn de tèm. Gras e konesans. Li asosye yo a kiyès? Li asosye yo a Senyè Jezikri. Notre Seigneur et notre Sauveur. Jezikri. Donk sa, gras e konesans, sa konstitiye, mè byeneme, veritab resous e menm sa n te kapab rele la sauvegarde du chrétien. Se de bagay sa yo ki kenbe w. Se de bagay sa yo ki kenbe mwen menm avè w. Gras e konesans. Se sa k fè, pandan ke kretyen an, l ap pèdi gou, pandan ke l ap pèdi gou nan avansman l avèk Bondye, pandan ke li santi ke li gon tyedè, li santi ke l ap pèdi pwa, li santi ke l ap diminye, Apot Pyè vini, li di w, okontrè, alelouya, mèsi Senyè, lapè Bondye avè w. M pa konn si pèp Bondye ap tande m la. Amen. Pandan ke w ap pèdi pwa, w ap pèdi gou, tyedè ap antre sou ou, apot Pyè vini, li di w, okontrè, se pou grandi. Se pou grandi nan favè ak konesans Jezikri. Ou pa ka rete kote w ye a. Se pou grandi. Jodi a, le Senyè ap pale avèk yon moun la. Gen yon moun ki gon tyedè, gen yon moun ki ap pèdi pwa, gen yon moun ki ap pèdi gou nan avansman l avèk Bondye, nan afeksyon l pou lè choz espirityèl. Jezi. Pou lè choz espirityèl, ou wè ke ou gon tyedè, ou santi ke w ap diminye pou lè choz espirityèl. Je w kòmanse ap vire lòt kote, alelouya. Je w kòmanse ap vire sou mond lan. Ou pa konekte avèk anwo. Ou pèdi gou jodi a nan avansman w avèk Bondye. Ou santi ke ou gon, ou atire par les choses. Par les choses du monde. Ou santi ke mond lan ap rele w. E jodi a fò w deklare, mond lan twò prè m. Jodi a fò w di, avèk fòs ak kouraj, ou santi mond lan twò prè w. Amen. Mond lan twò prè m. Alelouya. Alelouya. Ou twò pre mond lan. Mèsi Senyè. Ou twò pre aktivite mond lan. Oh, yes. Aktivite mond lan kòmanse pa absòbe w twòp. Frape pye w. Pou rapwoche w de gras Bondye. Amen. Frape pye w. Pou kapab afèmi w. Pou kapab konnen Bondye, pou konnen Jezikri davantaj. E lòske w konnen Jezikri davantaj, w ap gen stabilite. Lapè Bondye avè w. W ap kapab kanpe. Alelouya. Mond sa p ap ka rele w ankò. Pyè, li fini lèt la, mes bien-aimés, avèk ansèyman sa. Yes! Kote l ap mande w, l ap mande w, l ap mande w pou rechercher la maturité chrétienne. Alelouya. E yon konesans apwofondi de ki moun? De Seigneur Jésus. E se sa ki pral mennen w a yon stabilite. Se sa ki pral mennen w, mes bien-aimés, a yon stabilite doktrinal. Lòske w pa byen anrasine, lòske w pa byen chita, ebyen, nenpòt ti van k soufle l voye w ale. Amen. Nenpòt ti temwen k parèt la epi li anvayi sou ou, epi w tande sa w tande a tou w blayi. Paske w pa gen rasin, ou pa gen matirite, ou pa t bwè bon lèt, donk ou pa gen fòs. E se sa k fè jodi a l vin di w, okontrè, se pou grandi. Jodi a se pou gen detèminasyon pou grandi. Nan kisa? Nan favè Bondye, nan favè ak konesans Jezikri. Paske le kretyen, mes bien-aimés, li entèpele pou l mete l, pou l enskri, pou l rete nan lekòl gras la, lapè Bondye avè w. Pa konn si pèp Bondye a tande sa m di a. Jodi a si w potko enskri, jodi a si se antre sòti w te konn ap fè, si se kiryozite ke w te konn vin fè nan lekòl lagras ak konesans lan, nan lekòl favè ak konesans Jezikri a, jodi a m mande w pou w vin enskri e pou w rete lekòl la chak jou pou w chita pou w pran ansèyman. Amen. Tout kretyen ki bezwen solid, tout kretyen ki bezwen mi, tout kretyen ki bezwen gen stabilite nan lavi yo, e patikilyèman stabilite doktrinal m ap pale la a, se pou vin enskri. Se pa pou vin gade nan lekòl la, men se pou enskri. E se pou elèv regilye. E se pou yo genyen w nan rejis la. Se pa pou yo genyen w kòm oditè, se pa pou yo genyen w kòm vizitè, men se pou yo genyen w kòm elèv regilye nan lekòl de la gras e de la konesans du Senyè e Sovè Jezikri. Lapè Bondye avè w. Amen. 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 Mèsi Senyè. Donk, mè byeneme, le Senyè, li akòde nou gras pou nou fè pati, li fè nou gras pou nou fè pati de fanmi ni, pou nou vin eritye wayòm nan e konsa pou nou benefisye tout richès ki genyen nan Jezikri, tout richès ki genyen nan Bondye, o frè de ki moun? O frè de Jezikri. Paske Jezikri a tou peye. Donk, cette grâce a pour racine notre foi en Jésus-Christ. Se la l pran rasin ni. Se la l pran rasin ni, se lafwa ke w gen nan Jezikri ki pèmèt ou, ou genyen aksè a sa. Donk, se pou sèt rezon ke nou devon kwa, nou devon kwatr, mè byeneme, pa sèt rasin. Nou devon kwatr, ou dwe devlope, ou dwe grandi. Pa kisa? Pa sèt rasin. Ki rasin? Rasin de la gras. Rasin de la gras kè kisa? Kè lafwa. Donk, jodi a, ou dwe rete fèm nan Bondye, ou dwe pran desizyon pou grandi, pou devlope. Car la grâce de Dieu est pleinement suffisante pour le chrétien. Ou pa bezwen plis bagay. E sa k fè l te di apot Pòl, ma grâce te suffit. Lapè Bondye avè w. Ou pa bezwen tout bagay, ou pa bezwen lòt bagay, men byeneme, jodi a pou lavi w se gras Bondye ke w bezwen. Ma grâce te suffit. Menm nan de sikonstans lè pli eprouvan, men byeneme, ou pa bezwen lòt bagay. Jodi a, kèlkeswa sa w ap travèse kòm sitiyasyon difisil, kèlkeswa pwoblèm ke w ap fè fas a li menm jodi a, gras Bondye sifi w, tande. Amen. Gras Bondye sifi w tande pou maladi w la. Gras Bondye sifi w pou pèsekisyon an. Gras Bondye sifi w pou difikilte ekonomik lan. Gras Bondye sifi w pou papye a. Gras Bondye sifi w pou pitit la k ap bay pwoblèm nan. Gras Bondye sifi w, alelouya, pou enkonpreyansyon ke w ap viv. Gras Bondye sifi w pou chomaj ke w ladann nan. Lapè Bondye avè w. Alelouya. Amen. Ma grâce te suffit. La bénédiction du chrétien, mes bien-aimés, li liye a kisa? Jodi a, si w vle beni, si w vle jwi de tout benediksyon ki bon, ki gen nan Bondye, chèche konn Jezikri, tande. Paske la bénédiction du chrétien, li liye à la connaissance du Seigneur Jésus-Christ. E se poutèt sa apot Pyè vin di w la, okontrè, se pou grandi nan favè ak konesans Jezikri. Donk, san Jezi, mè byeneme, ou pa gen anyen. Lapè Bondye avè w. Amen. Merci, Seigneur. Si m pa gen yon dezi pou m konnen Jezi pi byen, e chak jou, e se sa k fè m vin di w jodi a, se pou fè pati de lekòl de la gras e de la konesans. Se pou enskri jodi a kòm elèv regilye. Se pou enskri jodi a kòm elèv regilye a lekòl de la gras e de la konesans. Ak sa, w ap kapab vrèman rete, w ap swiv e w ap grandi chak jou apati de konesans w ap pran, apati de ansèyman ke w ap resevwa. Pa kontante w, pa kontante w de Jezi sa ki se senp sovè w. Se sa k fè li pase avè w. Li vini avè nou, nou pou nou, Light and Peace Ministry. Kèlkeswa kote w ye jodi a, w ap tande nou la a, ebyen, pa rete swivè, pa rete sèvitè, pa rete zanmi, rantre pi fon toujou. Se chak jou pou vin pran bèt nan lekòl la. Amen. Chak jou pou vin nan lekòl lagras ak konesans lan. E se konsa w ap kapab grandi. E konsa w ap kapab vini tout bon ou vre. W ap kapab fè pati. W ap kapab selebre demen. Demeure fort. Fòk rete fò par la kwa. E ou kapab rechèche, alelouya. Ou kapab rechèche, mèsi Senyè, le mystère de sa blessure. W ap kapab konnen tout sa ke Jezikri te fè pou ou. Lòske lanmou pou Jezi va ogmante chak jou. E w va santi ke ou gon apwòch ki pi apwofondi de konesans ou nan Jezikri, de konesans gras la. E lè sa w ap vin gen yon lanmou k ap devlope chak jou alega de Bondye, alega de pwochen ou. E se sa yo ki pral fè ou wè tout bon vre ke ou kwat nan gras la, ou kwat nan konesans lan. Jodi a, frè m, sè m yo, pa sa gras sèlman, jodi a, an nou mande Lespri Bondye pou l ede nou. Pou l ede nou, pou l pèmèt nou grandi nan konesans Jezikri. Pou l pèmèt nou antre, pou nou vin elèv regilye à l'école de la grâce et de la connaissance. Car celui qui ne grandit pas dans la connaissance de Jésus refuse d'être béni. Si jodi a, ou pa grandi, si jodi a, ou pa devlope, si jodi a, ou pa kwat, ebyen, se yon chwa ke w fè, ou pa vle beni. Pa konnen Jezi, ebyen, se devlope. Konnen Jezi, se kwat. Konnen Jezi, se matirite. Konnen Jezi, se vitalite e se stabilite ke l bay. Lòske w konnen Jezi, ebyen, w ap kapab konn bonè e w ap kapab grandi, w ap kapab gen stabilite. E tout sa ke w bezwen, w ap jwenn li. Frè m, sè m yo, jodi a, rete nan renmen Bondye e mande l avèk fòs e kouraj ke ou vle grandi nan konesans li e nan favè l. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w e ke l pase avè w. Amèn.